Annie Alerte kontinye ap pran frap nan men plizyè animatè, espesyalman Luckson Show. Pa rapò Luckson Show li menm, li toujou gen pozisyon l kote ke li sèmante 7 fwa, 77 fwa, moun k ap mennen, moun k ap fè it, moun ki kap rabne plis moun nan etchenmay la, sitou nan entènasyonal la, li rele Bedjine. La 100%, mwen tou konfime, mwen tou bay ti analiz pa m nan, nan kesyon moun ki ka mennen plis moun nan etchenmay yo, sitou nan entènasyonal la. Nou pa bezwen gade agoch ni adwat, nou mèt tou chwazi Bedjine 100%. Men, pran san w tou, pran tan w, ou pral tande tout enfòmasyon ke nou vin pataje avè w la. Daprè analiz Luckson Show li menm li fè, li se yon bonòm ki trè entèlijan. Gen anpil moun ki pral fristre, gen moun ki pral di se egri, gen pral joure paske m konn wè fanatik yo konn abitye fè sa. Nan kòmantè yo, yo konn joure. Men fòk nou pa sèlman prè pou nou joure tou, fòk nou prè pou nou dakò avèk yon seri de verite. Paske lè nou jete verite, lè nou pa vle tande larezon, lè nou pa vle dakò pou nou aprann wè sa ki bon, sa ki mal yo, sa konn pèmèt nou deranje. Kisa nou vle di pa la? Mwen menm espesyalman, daprè analiz, daprè sa m ap viv egzatteman nan tout etchenmay, sitou nan entènasyonal la, nou fè lyezon, pa gen yon lòt atis ki kapab rabne plis moun nan yon pwogram, kèlkanswa pwomotè, kèlkanswa moun ki chwazi fè yon pwogram pou rale plis moun, pou vann plis, pou fè plis lajan, ou gen pou fè chwa Bedjine rapid vit, Bedjine Kadilak. Nou pa di Anie Alerte pa bon. Nou pa di Anie Alerte p ap mennen. Nou pa di Anie Alerte p ap monte. Men, rezon, fòk nou aprann konn rezon. Fòk nou aprann dakò avèk verite. Ebyen, se pou rezon ke nou chwazi pran jan ti lòsyè sa yo, nou vini avèk tout ti kal enfòmasyon ke nou jwenn, kote ke Luckson li menm, l ap elabore sou travay k ap fèt nan etchenmay yo, espesyalman lè nou pran medam yo, medam yo ki gen benn, medam yo ki gen ekip, lè nou pran ekip Duo a, lè nou genyen Rutshelle, lè nou genyen Anie Alerte ki se ekip Zile a, espesyalman, nou di pa gen 2 ni 3 chwa, se Bedjine. Ebyen nan videyo denfòmasyon sa tou, ou kapab pran san w pran tan w, ou pral tande tout enfòmasyon, w ap gen pozisyon pa w la, ki se fè kòmantè pou di nou kisa w panse. Men la, Luckson Show tèlman entèlijan, pou avan w fin tande Luckson Show, pran san w pran tan w pou tande tout sa l ap di yo, pou wè kijan misye entèlijan. Li prale pi lwen pou l fè konnen ke nan entènasyonal la espesyalman ke Bedjine li menm li deja ap genyen tout medam yo nan kesyon chwa. Men tou, li rantre nan peyi Dayiti, li voye Bedjine sou kote. Egzakteman, si Bedjine rantre an Ayiti, kèlkanswa jou, kèlkanswa lè li ta al jwe yon pwogram nan, si Anie Alerte ap jwe anfas li, li ta tou pre a nan yon lòt pwogram k ap fèt, lè w gade Anie Alerte, petèt wi, nou pa fin konfime 100% non, Anie Alerte ka gen plis moun pase l. La, poukisa nou pa kouri di Anie Alerte ap gen plis moun pase l? Sa pral depan nan zòn, sa pral depan kote ke Anie Alerte ap jwe. Lè w pran Gran Nò a, si Anie Alerte pral jwe yon pwogram nan Gran Nò peyi a, ou deja konnen ke Bedjine p ap ka parèt devan l. Ok? La, pou pa ale pi lwen, pou ka konprann sa m di w la. Men lè w pran, si peyi a t ap mache, lè w pran lwès peyi a, pou Bedjine ta rantre nan kapital Pòtoprens, Anie Alerte kapital Pòtoprens, ou ka fè diferans lan nan kòmantè a. Nou pa vle pou pèsòn moun vin joure paske nou sispèk ke gen moun k ap fè vye kòmantè avèk emosyon, montre ke yo fache nan yon kondisyon parèy pou yo ap di vye bagay. Nou chwazi nou ka bloke moun sa yo. Ok? Paske si tout fwa w ap kòmante avèk emosyon san ke w pa tande verite, ou pa tande rezon, nou pa dakò pou w ap fè vye kòmantè. Se pou nou aprann konprann, fò nou aprann tande larezon. Ok? E jiska mentnan, nou pa vini pou n di ke Anie Alerte pa gen talan, nou pa vini pou n di Anie Alerte p ap mennen, paske nou respekte talan tout moun, nou respekte dwa tout moun. Men lè ke se analiz pa nou n ap fè, nou fè pa nou an, ou menm ou ka fè analiz pa w nan kòmantè a san ke w pa joure. Ok? Nou pa sipoze emosyonèl pou n ap di vye mo nan kòmantè yo. Alò nan videyo a nou pa vle pou l twò long, se jis ann al tande videyo a jis li fini, paske li nesesè, li trè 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 nesesè pou tande. ti bout analiz sa Luckson Show li menm li toujou ap fè la. Gen anpil moun ki pral santi ke l pral pale kont Anie Alerte. Gen anpil moun ki pral pare pou joure la. Se sa k fè nou di w pran san w pou tande verite a, pran san w pou tande larezon, epi tou w ap abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. N ap lage videyo pou ou 2 fwa pa jou. 2 fwa pa jou a nou ap fè tout sakrifis pou n lage 2 videyo pa jou. Men se pou w toujou prè pou abòne, pataje, kite yon kòmantè pou fè nou santi ke ou renmen travay la, epi pou nou pa rate w, paske nou te gen ti pwoblèm teknik, men kanmenm n ap avanse pou nou fè nesesè posib pou n lage videyo 2 fwa pa jou. Men aprè, nou wè bagay yo ap pi byen mache, n ap lage videyo kenpòt 3, 4 fwa pa jou. Paske nou gen kèk ti preparasyon n ap fè, nou poko fin fè yo, men lè nou fin fè yo, n ap gen chans lage 3, 4 videyo pa jou. Abòne, pataje, ann al tande tout e analiz Luckson Show li menm li t ap fè sou duo a avèk ekip Zile a. Si ke l ta Anie Alerte, m t ap desi anpil de Bedjine. Ou konn pou ki rezon? Paske fanm k ap mennen la se Bedjine li ye. Fanm tout fanm ta renmen sanble avè l la se Bedjine. Fanm tout fanm ta renmen sanble avè l la se Bedjine. E fanm ki gon ki gen yon dimansyon, m pa konnen, m pa konn kòman m ta ka di l. Pa gen kenn fanm nan 10 dènyè zane yo la e aprè Bedjine, la bay ba nou kenenpòt 15, 20 tan pou nou jwenn yon Bedjine ankò. Aprè Bedjine, la bay ba nou kenenpòt 15, 20 tan pou nou jwenn yon Bedjine ankò. Donk, si Bedjine ta nan tèt syèl la konsa, Anie Alerte, nou m pa inyore, tande, lè m ap pale de Anie Alerte, rete sa pou mwen. Konn chante, tout sa m vle di a, m ap pale de moun k ap mennen. Paske, kèlkeswa pwoblèm, pa egzanp, Anie ta gen, Bedjine ta gen, si se Anie Alerte ki ta di bagay sa, m t ap etone anpil. Paske m pa ka konprann ke pou Bedjine ta anlè a konsa, kèlkeswa sa li t ap frap, li ta fè Anie Alerte oubyen li ta bay Anie Alerte, li pa gen anyen l ap itil Bedjine. Bedjine ta atake, si se li menm li ta di sa, Bedjine atake Anie Alerte, kisa l pral bay? Se l ap benefik pou Anie Alerte, li p ap benefik pou Bedjine. Paske Anie pa ka pote piblik ba Bedjine. Paske moun k ap mennen an se Bedjine. Moun ki gen plis moun, fanm ki gen plis moun dèyè l la, la se Bedjine li ye. La ke m di m t ap vrèman etone, m t ap desi. Paske, ban m di nou, poukisa Harmonik, Gabèl fè tout tan l ap takinen Harmonik, Harmonik pa okipe l? Se paske Harmonik klè ke Gabèl pa t ka pote anyen pou li. Kisa Anie Alerte ka pote pou Bedjine? Ou wè sa, se opinyon Guy Wewe. M pa gen pwoblèm a sa. Men mwen menm, si Bedjine ta fè l, m t ap trè etone paske Bedjine atake al antre nan yon bagay Anie Alerte, pa gen anyen l ap pote pou Bedjine ke l ap benefik pou Anie Alerte. Sa se 1. Dezyèm bagay, lè Guy Wewe pa egzanp di antre Anie Alerte ba pwomotè yo tout chwa, sa se yon lòt bagay ankò. Yon pwomotè ka fè yon bal, li ka pran Fatima, li ka, e pa vre. Lè w gen chwa, m pral eksplike 2 bagay pou n konprann. Ann ta di pa egzanp, yon fanm, ok, fanm yo ap konprann sa m ap di a. Yon fanm ki gen 5 nèg k ap pale avè l. Si fanm nan di w li confuse, paske jeneralman, tout fanm, yo toujou di w men ki kritè pou yo pran yon nèg. Si fanm nan gen 5 nèg k ap pale avè l, si l di w li confuse, li pa konn ki chwa pou l fè, se paske kritè ke l bezwen, li bezwen, kritè ke l require pou l di bon, pou m renmen avèk yon nèg, men kòman pou l ye, ebyen tou le 5 nèg sa yo gen menm kritè a. Se la l ka confuse. Men, si se nan 5 nèg yo, gen youn ki gen 2, gen youn ki gen 3, gen youn ki gen 4, li pa ka confuse la. Kisa m vle di pa la? Lè yo di antre Anie Alerte kounye a pwomotè gen chwa, pwomotè pa gen chwa. Pou pwomotè ta gen chwa, se si l ta di ok, si m ap fè yon pwogram m vle medam yo, si m pran Duo a, oubyen m pran Fatima, oubyen m pran Rutshelle, oubyen m pran lòt, kèlkeswa fanm nan, l ap ban m menm rezilta a. Se lè w di pwomotè a gen chwa wi. Lè pwomotè a gen chwa, se si l di ke kèlkeswa sa m pran nan sa yo, l ap ban m kaziman prèske menm rezilta a. Jodi a la, e sèl Bedjine, e sèl Duo an wi, ki ka mennen yon kantite moun ba w nan yon klèb. Ke l te Annie, ke l te Rutshelle, ke l te Fatima, se nan batay jodi an pou yo mennen l. M ta renmen, pa egzanp, sa Djo a sot fè Boston an, pou yo pran Rutshelle pou yo mete l nan sal pou kont li Boston tou, pou m wè sa. Se la ou ka di yon pwomotè gen chwa. Se lè pwomotè a, sa di ke kèlkeswa sa l pran, l ap bay menm rezilta. Sa vle di, si w di m tout pwomotè gen chwa kounye a la, sa vle di, yon pwomotè afiche Anie Alerte, yon pwomotè afiche Bedjine, gen Bedjine, ou panse se chwa l ye? Otomatikman l ap pran Bedjine. Paske Bedjine nan moman, Bedjine ka mennen plis moun pou ou. Se lè w gen chwa. Lè w gen chwa, se lè w gen kaziman tout sa w pran se menm bagay la l ap ba ou, oubyen lejèman, oubyen sansibleman, l ap ba w menm bagay lan. Se lè w ka di w gen chwa. Men, si w pran, si gen 5 bagay, chak sa w pran l ap ba w yon rezilta diferan, li pa ka ba w menm bagay la. E ou pa ka di w gen chwa la, non. E la m pa dakò ak Guy Wewe an wi. Petèt èske se yon pwomosyon Guy Wewe ap fè pou Anie Alerte tou? Paske jodi an, Anie Alerte, rezilta ke l ap bay la Ayiti a, l ap byen pase, m pral pale de sa. Men, Anie Alerte, rezilta ke l ap bay la Ayiti a, l ap byen pase, m pral pale de sa. Men, jodi an, pa gen okenn pwomotè k pral di ke l ap gen Bedjine, l ap gen Fatima, l ap gen Rutshelle, l ap gen Anie Alerte pou l di gen chwa. No! L ap pran premye moun nan se Bedjine. Si pa gen Bedjine, i ka tatone. Paske duo an, se sèl yo menm ki ka bon kantite moun an avans tout medam m ap pale. M konnen sa ka deranje moun, men se yon verite m ap bay. Se la m pa dakò a entèvansyon Guy Wewe a, l ap di m pwomotè vin gen chwa a. Non! Fatima ka mennen 5, 600 moun nan yon klèb ba ou la. M pa gade, m pa denigre albòm Fatima, men m ap ba w yon verite la. Fatima ka mennen 500 moun ba ou. Djidji ka mennen 500 moun ba ou nan yon klèb. Anie Alerte ka mennen 600 moun ba ou nan yon klèb. Ebyen ou pa ka di pwomotè ap gen chwa la. No! Poukisa tout pwomotè anvi fè duo a? Paske duo a bay moun kant nan tout medam yo la, nan tout kategori medam yo konfondi. Duo a se sèl li menm ki ka bay plis moun. Klè! La m pa ka di pwomotè gen chwa. Ok? Donk m te vle fè ti parantèz sa, m pa t dakò sa avèk Guy Wewe lè l di rive Anie Alerte. Anie Alerte! Anie Alerte, ban m di n, m pral fè yon ti pale de sa, ke m respekte talan l. Men, ou konn kote m pral bay Anie Alerte pi gwo respè la, se lè l desann US, se kounye a, pou y ap mete l pou kont li nan klèb menm jan a Duo an. Paske m pral di nou yon bagay, aprè albòm Bedjine Kadilak lan, majorite pwogram yo jwe yo, e pou kont yo yo jwe yo wi. Yo jwe New York, yo jwe Boston, yo jwe Philadelphia, pou kont yo jwe. Konbyen moun nan yo? Anie Alerte bay sa, Fatima bay sa. Ou pa pi fò medam yo la, pi fò medam yo la, se mak pou yo fè. Ebyen pwomotè pa ka gen chwa la. Pwomotè pa gen chwa la. Si pwomotè ap fè biznis, l ap pran moun k ap mennen moun nan, moun ki ka mennen plis moun jodi an la, e rele duo an. M pa ka pale de chwa la, pa gen kesyon chwa. Ok, si l ap fèt zanmitay, ok. Men si se tankou pwomotè a vle fè yon bagay benefik pou li, pa gen chwa. Lè w gen chwa, se lè, kèlkeswa sa m pran, kaziman oubyen lejèman, l ap ban m rezilta. Pa egzanp, kote Bedjine te ka mennen 600 moun, Annie ka ban m 500. Lè sa m di, ok, pa gen pwoblèm, m ka fè la Annie. Kote Bedjine te ka ban m 800, e Fatima ka ban m 700 oubyen 600, m di ok, si Fatima ka ban m 700, m ap pran l, m ap batay pou m mete yon 100 ankò. Se lè sa m pral di pwomotè a gen chwa. Men nan ka sa, ou wè nan biznis sa la, kounye a m ap pale la, kèlkeswa pwomotè ou ba li, se pa kesyon zanmitay, se duo a l ap pran anvan. Paske se yo k ka mennen plis moun la. Ok? M te vle fè ti parantèz sa. M te vle fè ti parantèz sa, e kesyon sa. Nan kesyon sa, m vle pou sa soti nan tèt tout moun pou di ke arive Anie Alerte, tout pwomotè gen chwa. Pa gen bagay sa. Ok? Pa gen kesyon sa, pa gen kesyon sa. Bedjine Kadilak ka mennen plis moun ke Rutshelle, li ka mennen plis moun ke Fatima, li ka mennen plis moun ke Anie Alerte. Si te an Ayiti, gon lòt deba. Men USA la, duo an ka mennen plis moun ke tout moun sa yo, ok? Donk, Ayiti, pwomotè ka gen chwa. E menm chwa ankò, sa pral depan de kote an tou, wi. Ok? Donk, sa, m te vle fè yon ti rete sou sa. Ok. L'arrivée de Anie Alerte an Ayiti, li trè bon, li te trè bon pou Anie Alerte. E fò m di, m ap toujou di l, lè m ap, dayè Anie Alerte se yon fanm ke m renmen. M renmen tout medam yo jeneralman. Mwen di, Anie Alerte mete albòm nan deyò. Kisa Anie Alerte fè kòm estrateji? Anie Alerte gade yon semèn, 2 semèn, 3 semèn pase, yon bal pa pati, Anie depanse anpil kòb pou pwomosyon, ke l pa bay ankenn rezilta. Epi, Anie fè yon gade anwo gade anba, e di ke li melanje bagay pèsonèl yo avèk zen an. Epi, li target Bedjine. Èske n janm poze tèt nou kesyon poukisa se Bedjine Anie target? Kounye a, pa egzanp, gen de moun ki a di ke se paske se kesyon Kadilak. E pa, menm sa, se pa sa. Èske se avèk Kadilak Anie te sèlman renmen? Non. Atak lan, se paske Bedjine se fanm number one ki anlè a, k ap mennen, ki gen plis moun k ap gade l. Donk, ki Anie vin melanje bagay sa avè l, li takle l, ke l bay, e l bay rezilta. Ou pa ka inyore sa. I bay rezilta, paske pa mank de konpreyansyon tout moun, n ap pot boure bay rezilta. Anie ap target, Anie ap target, Anie ap target, l ap target, l ap target. Jodi a, albòm Anie an, se yon trè bèl albòm ke m tande. Jiskaprezan, pa gon chans albòm nan poko delibere paske zen an pral fè yon ane konsa. Èske zen an pral fè yon ane konsa rete? Men, si nou inyore, nou inyore l, se premye zen, wi, sou rezo yo ki fè, ki kenbe, ki fè tout tan sa a. Oh yeah. Sepandan, gon erè Anie kòmanse, Anie se yon moun ke mwen menm, pawòl Anie pa di anyen pou mwen. Paske, Anie, maten l di yon bagay, aprè midi. Se kòmsi m te ka di w se yon moun, m pa konnen, m pa vle itilize yon mo petèt pou m al di sorry menm jan Mazora, m pa vle itilize, men, m pa konnen. Anie al nan Carel, Anie fin moute i fè yon live, i vin di sorry, i pa t dwe di, eksetera.